nèg òganize yo nan peyi a pou yo fè teworis enteryè. Cela veut dire que gon seri de vagabondaj nèg ap fè nan peyi a la, nèg yo itilize materyèl Leta, yo itilize, yo enstrimantalize sèten polisye pou yo kapab fè de fòfè nan lari a epi pou yo lage tout bagay e sou do enstitisyon polisyè la e sou do Leta. Paske lè yon nèg pran yon machin sèvis de Leta, w ap fè gagotay avèk plak li, ou fè tout kalite bagay avè l, ou pran de polisye, ou konvèti yo an militan politik, yo gen zam nan men yo ki pa gen nimewo zam yo trafike, e nèg sa yo nan lari a, nou pa konn sa nèg yo ap regle a zam sa yo. Definitivman, kòm MJ sot di l la, gen yon ankèt ki ouvè e ann ret tann rezilta ankèt la. Paske, otou de sitiyasyon sa la, gen yon pakèt pawòl k ap pale. Moun fè konprann se prezidan ki te bay lòd, moun fè konprann se pèsekisyon politik. Men depi 2 zan edmi nèg yo ap kraze peyi a la, tout bagay k ap fèt la, nèg yo ap pale anpil la. Si prezidan Jovenel t on anvi touye, gen yon pakèt nan nèg yo la a deja ki t ap gentan mouri. Sa vle di fò nèg yo konprann ke tout bagay k ap pase nan peyi a se jisteman paske nou dakò ke gouvèneman an se yon gouvèneman ki eli demokratikman e ki adopte demokrasi a, sa vle di kote nou ye la, akoz de eta de dwa, gon seri de bagay nou pa gen latitid pou n fè. Cela veut dire ke afè de pèsekisyon ke nèg ap pale, afè de gouvènman ap chache annuiye moun, pa gen tout bèl bagay sa yo la. Il s'agit ke nou gon peyi la, nou tout ki responsab Leta, nou se des hommes d'État ki ap pran des dispositions pou garantir la sécurité des vies et des biens anndan peyi a la. E gen de nèg la, bagay la se te yon penyen lage l te ye, nèg y ap bay gaz. Bon, m panse ke kote n rive la, fò nèg yo konprann ke bagay la ap kanpe, paske bagay la dire twòp. Se egzakteman sa sitiyasyon an la. Depi gen de kote se de pwen estratejik yo ye, Leta gen dwa anpeche moun pase ladan l, pa gen afè de demokrasi ladan l. Sa vle di kote nou ye la jodi a, il faut que moun konprann ke jodi a menm lè yon moun ap viv nan yon eta demokratik, men gen de kote Leta lè l di w ke gen de bagay ki pa ka fèt, fò w tande l, paske ban m di w yon bagay, demokrasi a, eta de dwa a, kisa l ye? Kot dwa w kòmanse a, se la dwa pa w, dwa pa m fini. Sa vle di fòk nou konprann ke jodi a la, nou pa kapab annik pran demokrasi a paske se demokrasi, epi tout nèg fè sa yo vle ladan l. Fòk nou konprann ke jodi a la, wi n ap fè demokrasi, wi, men bagay yo rive twò lwen dèfwa. Alò, yo, lapolis soti yon nòt, li di ke li pa dakò manifestasyon pase sou wout ayewopò, epi yon ekip nèg leve, yo deside yo pral pase sou wout ayewopò. Alò, kiyès ki fèb la, lapolis oubyen e nèg sa yo ki mèt peyi a? Fòk nou konprann bagay yo tou. Sa vle di kote nou ye la jodi a, il faut que nou fè bagay yo avèk mezi. Tout nèg nan peyi a fè sa yo vle. Paske, tande byen, se chwal k ap galonnen. Bagay la pa ka ret konsa ankò. Men sitiyasyon kidnaping ki gen la a, se yon bagay pratikman ke, ki fèt pou destabilize peyi a. Dayè, ou wè tout kidnaping yo, yo dirije yo vè Leta, kòmsi se Leta k ap kidnape moun. Men nou menm ki jounalis, lè yon moun t ap di bagay sa a bò kote nou, nou menm nou te dwe kouri dèyè moun nan. E jodi a, ki enterè Leta genyen pou l t ap fè kidnaping? E si Leta t ap fè kidnaping alò, ou panse se malere Leta t ap kidnape la? Gon pakèt nèg k ap bay peyi a pwoblèm, Leta t ap kidnape yo pito? Bon, si nèg yo nan lari ap monte desann, alò ki rezon Leta ta genyen l ap kidnape malere? Sa vle di fòk mesye nou gade bagay yo pou n konprann. Sa k gen la jodi a, se yon sitiyasyon pou nèg yo destabilize yon peyi. E nèg yo ap destabilize peyi a paske yo bezwen pouvwa. E si jodi a la, nou menm nou la, nou se de responsab deta, nou gen de garanti pou n bay popilasyon an, n ap bay garanti yo kòrèkteman e nèg k ap mache nan lari a k konprann bagay yo fasil la, se pou nèg yo konprann ke jodi a la, se pou yo mache sou 13 yo, pou yo pa pile 14 yo. Se pa gen voye monte k ap fèt la tou. Moun ke yo idantifye yo, ou pral konn kiyès yo ye, paske gen de ankèt k ap fèt la, se pou sa l ap fèt. Paske, ban m di w, ou panse ke li nòmal ke jodi a la, tout nèg ap pale de 7 fevriye, pral gen dlo, pral gen larim, pral gen san. Ou panse l nòmal ke yon sitwayen ki di ke l se yon lidè, li kanpe, misye ap fè pwomosyon lavyolans parèy? Sa vle di, lè nèg la di w pral gen dlo, pral gen larim, pral gen san, san kiyès? San kiyès? E dlo sa k pral koule a? Dlo a pral koule pou kisa? Alò, 7 fevriye 86, tout moun ki te vivan wè jan bagay sa a pase. Alò, jodi a la, yon nèg panse ou ka vin reyedite sa la ankò. Enben, pa gen Leta nan peyi a. Leta ap kanpe kont tout vagabondaj ki gen pou fèt la nan jou k ap vin la yo. E pa gen ankenn nèg k ap chita la a, k ap dakò ke ankenn moun menase vi pèsonn moun e menase pwopriyete pèsonn moun. Nèg yo pran pòz y ap defann yon majorite ki nan mizè, nèg yo ap met majorite a nan plis mizè, e nèg yo mechan anvè majorite sa a. Gon gwoup nèg anndan peyi a, Gwoup nèg sa a, se nan sa sèlman yo fò. Se nan kraze, nan brize, nan dechouke, se nan bagay sa yo nèg yo pi fò. Nèg yo entwodui Pè Lebrun an 1986. An 2018 la la, nèg yo entwodui mennaj li k rele Lòk. Alò jodi a la pou Leta ta chita, li kite nèg yo ap kontinye fè on peyi sa, pandan ke faksyon sèn anndan popilasyon an la ta renmen vake a okipasyon yo, ta renmen mennen pitit yo lekòl. Mesye nou pa reyalize ke se sèl nèg sa yo ki genlè gen dwa nan peyi a, paske nèg yo ap vyole dwa tout moun. Yo fèmen w anndan lakay ou, ou pa ka travay, ou pa ka manje, pitit ou pa ka al lekòl. Kòmsi, tande byen, mesye menm nou menm ki jounalis la la a, se pa yon bagay pou nou t ap tolere nèg yo ap kontinye fè nan peyi a toujou. E se kraze nèg yo ap kraze yon peyi la a. E bagay sa a pa ka kontinye. Nèg yo bezwen pouvwa, ke nèg yo al nan eleksyon, kalandriye elektoral deyò, ke nèg yo kòmanse mare soulye yo sere nan pye yo pou yo konn sa yo pral fè nan eleksyon. Men se pa afè de vin kanpe la, vin ap pale de kraze brize, de dechoukay, de bagay. Alò leta k gen la li menm, li pral chita, l kwaze bra l, li kite nèg al dechouke moun. Leta k la ap chita, l kite nèg al bay nèg Pè Lebrun. Mwen menm avè w monchè, fò nèg yo pa konprann bagay la konsa. Sitiyasyon k gen la, se pa yon sitiyasyon ke yon nèg ka annik rete la, ka.